Salut tout moun! Kòman nou ye fanatik tout Jewel yo? Ou menm ki sot gade videyo Baky an oubyen ki poko gade videyo Baky an, Baky gon videyo li fèk lage ki fè anpil pale anpil de li, ke se youn nan pi bèl videyo Baky te ka fè pou mwen menm. E se premye videyo li gen ki pi bèl tou. M pa pral di se pi bèl videyo rap kreyòl genyen, men nan top pi bèl videyo rap kreyòl lan, sa fè pati de pi bèl videyo ki genyen nan rap kreyòl la. Baky fè 9 senaryo nan videyo l la. Anpil moun gade videyo a, yo gade imaj, men yo pa konprann senaryo yo. Ou menm ki potko konprann senaryo an, pran chèz ba w, chita, pa vire paj la, pa klike sou lòt paj. Si w potko gen popkòn, pran popkòn ou. Si w potko gen gwòg, pran gwòg ou, oubyen pran yon ji, paske nou pral pale w de 9 senaryo sa yo. Premye senaryo a, ou ka wè yon kouwòn, ke Baky antre yon kote ki gen yon kouwòn ki vle di de Wendy. Menm kote al moutre w, li antre kote ki gen kouwòn nan. Sa e sèl tout moun konnen se Wendy ki gen kouwòn. Lè l moutre w kote ki gen kouwòn nan, Baky antre anndan. Menm kote a, gon kout fil ki fèt, yo gentan rele lapolis, ou ka wè machin lapolis yo ap vini. Pandan machin lapolis yo ap vini, paske depi w al nan yon palè, siman ap gen kout fil ki fèt deklannche. Yo moutre w la, Baky ap soti anndan palè a. Lè Baky ap sot anndan palè a, yo moutre w kote ki te gen kouwòn nan, li vid. Sa vle di Baky gentan pran kouwòn nan, li sove ansanm avèk li. Pandan l fin pran kouwòn nan, li sove avè l, yo moutre w kote Baky ap soti ansanm avèk kouwòn li nan men l. Lè Baky fin soti ansanm avèk kouwòn nan nan men l, yo moutre w kote ke Baky mete dife nan kouwòn nan. Ou ka wè li la, klèman Baky mete dife nan kouwòn nan. Lè l fin mete dife nan kouwòn nan, kisa li fè? Li boule kouwòn nan nèt, epi tou li lage kouwòn nan atè. Lè l fin lage kouwòn nan atè, kounye a ou wè lapolis vin arete Baky. Lè lapolis fin arete Baky, kisa Baky fè? Li moutre w l ap souri. Gade byen pou wè la, byen gade pou wè jan Baky moutre w l ap souri. Sa vle di, li fin boule kouwòn nan, li souri. Imedyatman li fin boule kouwòn nan, li souri, sa vle di ke kounya la, twòn nan lib, pa gen wa ankò. E menm jan m te ka di w, yon dechoukay ki genyen oubyen yo voye prezidan ale. Ok? Yo pran prezidan, yo voye l ale, pa gen prezidan ankò. Ebyen se sa Baky moutre w. Sa vle di Baky moutre w li pran kouwòn nan, te gen king nan rap kreyòl, ebyen l pran kouwòn nan, li boule l, lè l fin boule kouwòn nan, sa vle di twòn nan lib. Kounya la tout moun, pa gen plas afè wa ankò. Kounya tout moun pral goumen pou wa. Nan dezyèm senaryo a, zonbi yo se lòt rapè yo. Ou ka wè kote ke zonbi yo parèt dèyè Baky a ti bone jòn nan. Ki vle di lòt rapè yo ki trayi yo. Ok, ki vle di ipokrit yo. E jan Baky ap aji a montre ke li pa kè de yo ankò. Ok, so, e li pa pè yo tou. Si nou byen gade byen, n ap wè yo chak sanble ak yon rapè diferan. W ap wè youn sanble avèk Krispèk, youn sanble ak Kolonèl, youn sanble ansanm avèk patnè a wi, PJ. Sa vle di tout moun sa yo se zonbi yo ye pou Baky, Baky pa pè yo. Ann ale pou twazyèm senaryo a. Twazyèm senaryo a, ou ka wè byen Baky ansanm avèk yon bib. Ki vle di, li pa nan patipri, li montre nan kisa li kwè, li kwè nan Bondye, li kwè nan labib, men sa pa vle di ke tou li pè pèsòn. Men li tou pwofite pou l di tou, pa pran li, pa pran sajès li pou lachte, se sa l di nan mizik lan, pa pran sajès li pou lachte, pandan li kwè nan lapriyè. Menm lè li kwè nan lapriyè, pa panse ke se yon lach li ye kòmsi w ka fè l nenpòt ki bagay. E sa k fè w ap wè, e sa k fè w ap wè tou, li moutre w ke li pare pou nenpòt bagay la, ok. Kote a de men l li mete ansanm, l ap priye, aprè li pral moutre w yon sèkèy. Sa vle di sèkèy la vle di ke li prè a lanmò, li prè a nenpòt ki sa k vini an. Whatever sa k vini an, Baky prè pou li afwonte l, li pa pè pèsòn. Se sa li montre nan twazyèm senaryo a. Nan katriyèm senaryo a, Baky montre ke gen yon pakèt lòt rapè se teyat y ap fè. E li pwofite di sa nan mizik yo tou. Li di mizik yo san sans, yo pa gen fon, yo pa gen bon mesaj, ou te konprann? Mizik yo pa gen bon mesaj. Lè l tande yo se ri li ri nèg sa yo, se ri l ri, li ri rapè sa yo. Paske nèg yo sanble yon pakèt bann mayonèt k ap fè grimas nan figi moun. Se sa k fè w ap wè li montre ke bagay kòmsi rad ti komik ke se grimas rapè sa yo ap fè. Nan senkyèm senaryo a, Baky vini, ki se refren an tou li tou pwofite fè refren ansanm avè l, li moutre w li vini ansanm avèk twoup li, gang ni, gangsta l. Ou konprann sa m di w lan, tapajè l, menm jan Fantom di w tapajè, menm jan nèg Rockfam di w Delmafia, menm jan Wendy di w chinwa. Sa vle di tout nèg gen kleng yo. Demen, Baky tou pwofite pou l moutre w klan 286 nèg li yo dèyè l. Sa vle di li pare pou l afwonte nenpòt ki bagay la, nenpòt ki sa k ta rive an. Baky montre li pare pou l afwonte yo tout, whatever, kit se tapajè, kit se chinwa, kit se japonè, Wendy, kit se, kòman, se Del Mafia, whatever nèg lan, li pare pou l afwonte yo tout. Ok, se sa l vle fè pase nan senkyèm senaryo a. Nan sizyèm senaryo a, Baky voye yon mesaj se pou chinwa yo l ye. E, atansyon wi chinwa yo! W ap wè sizyèm senaryo an, Baky voye mesaj bay chinwa yo pou l konfime sa nou te wè nan premye senaryo a. Baky pare pou l batay, se tit nimewo 1 an, ok! Li vin pran li menm. Li pa vin pran tit nimewo 2, li pa vin pran tit nimewo 3. Baky vin pran tit nimewo 1 ki vle di King. Se sa l te vle. Si n retounen nan premye senaryo an, lè Baky te moutre w li t al pran kouwòn nan, li boule l. Lè l fin pran kouwòn nan, li boule li. Kounye a pa gen wa ankò. Men, li pa tou mete kouwòn nan nan tèt li pou l pran plas la non. Non. Li moutre w kounye a la, li pral afwonte, li pral goumen. Kounye a sa k genyen batay la, se li k pwal wa, se li k pwal king. Se sa k fè w ap wè, mesye ki avèk rad nwa a vle di Wendy. Nan mizik Long Vi Wendy gen ki te soti an, w ap wè lè Wendy te mete ajenou, li t ap priye an, li te mete yon rad nwa. Sa vle di mesye sa se yon senbòl ki reprezante Wendy. Baky li menm chita anfas li avèk yon rad blan pou l goumen. Ok, se sa k fè w ap wè mesye avèk yon epe, epi Baky li menm li pral rale zing ni, trase kata l. N ap rele Baky, Baky Chen! Wendy Cheng, Baky Chen. Ebyen se mesaj sa li voye ba yo. Li voye bay chinwa yo. Nan setyèm senaryo a Baky konnen ke rapè mizik pral gen gè ok li konfime se sak fè w wè l parèt a zam li konfime ke l pare pou l batay sak fè w ap wè lòt nèg ap tire sou li li tire avè yo tou li pare pou l batay paske se yon gè l ap ye. Nan uityèm senaryo a Baky montre malgre tout bagay li toujou ap jwi siksè li e sak fè li di tou li milyonè paske li envesti ok li moutre l ap jwi fwi travay li se pati sa ki pi enpòtan nan videyo a ki pral lave zye nou, ki pral fè videyo a vin yon videyo komèsyal nan zye nou ok, paske Baky vin ap moutre w bèl imaj avèk bèl ti koulè, se youn nan pati ki vrèman enpòtan nan videyo a ok, pati sa li vrèman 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 enpòtan nan videyo a. Nan nevyèm pati a ankò, nan nevyèm senaryo a, li montre ke li montre nou ke l ap selebre paske li pran tit li ok, sa vle di li fin chanpyon, li fin chanpyon, l ap selebre tit li, Seza l retounen sou twòn li. Pandan selebrasyon an, w ap wè li chita, pandan l fin selebre, pandan li fin selebre nòmal, kounye a li vin ap manje a sou tab la. Nan menm tab li chita l ap selebre, l ap manje ansanm avèk gwoup zanmi l, gwoup nèg ki ansanm avè l yo, pral gen yon moun ki pral trayi l. Pi rèd ankò. Enben nan moun sa k pral trayi l yo, malgre li chita l ap manje, l ap bwè avè yo, li montre ke li pa pè tou. Ok, li chita tèt frèt, li pran pòz li pa konnen si gen moun ki pral trayi l la. Ebyen, pandansetan Baky chita konsa, w ap wè Trouble Boy, se li menm ki reprezante kòmsi yon moun ki ta dwe trayi Baky. Ok, w ap wè lè Baky leve vè a pou li blende ansanm avè yo pou l bwè, ebyen w ap wè premye moun ki leve kanpe se Trouble Boy. Ebyen Trouble Boy reprezante trèt la pami yo. Ebyen menm kote Trouble Boy reprezante trèt la pami yo, w ap wè kote ke lapolis gentan anvayi ankò, menm pou vin dèyè Baky. Ok, vin dèyè l. Menm kote a, pandan lapolis parèt, ou wè yon pakèt ti lazè vè anndan. Baky pral moutre w li chita, li pa kyè, li tèt frèt kòmsi li te gentan konnen ke y ap vin afwonte l oubyen y ap trayi l. E sa k fè w ap wè nan pati sa la, si w byen gade ansanm avè m, li tèt frèt. Annapre Baky pral leve, l al jwenn polis yo ankò menm. Menm kote l al jwenn yo an, ki vle di, li vin pote tèt li vini paske li pa pè gè a, li te prepare, li te gentan atann kou sa ap fèt. Pil ti lazè sa yo, ki sou lestomak Baky, ki nan kè Baky an, reprezante, chak grenn lazè sa yo reprezante yon rapè diferan. Si nou pa bliye, si memwa nou sonje, nan challenge I am rap la, tout rapè ki t ap bif, yo te bif Baky. Se sèl Fantom ki pa t bif Baky. Men tout rapè te bif Baky, sa vle di Lazer reprezante Baky. Se sa konsèp lan vle eksplike. Si ou te renmen videyo a, ou te renmen mesaj lan, si mwen manti, demanti m, kite yon kòmantè di kisa w panse. Pa bliye abòne, like, pataje videyo a pou nou ka vin avèk plis videyo pou nou ankò. Mèsi, tchaw tchaw na.